Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? La, li rive nan pwen won la. E kòm nou ka wè, mache a te anba, mache a monte, sa vle di, mache a gen tandans osyè, avèk plizyè grenn bouji vè. Li t ap fè yon ti rennje pa anba isit. Kounye a la, li pran bagay serye, l monte. Donk, ba sa m mete la, se yon rezistans ke m plase nan yon pwen won. Pri ewo USD a, li 1 dola 06. Donk, depi ke pri a gen plizyè zewo dèyè li, yo rele l pwen won. E pwen won yo toujou fò, swa yo gen yon fòt rezistans, oubyen yo gen yon fòt sipò, yo gen yon fò sipò. Donk, nou sipoze prete atansyon a sa. Gad jan mache ap monte, men nan pwen won an, li chwazi desann, e l ap rennje anba pwen won an, li poko ka travèse l. M pa di l p ap travèse l. Paske tout bagay nan trading se pwobabilite. Li ka travèse l, konsa tou, li ka pa travèse l. Li ka jis frape ladan l la, epi l glise desann ankò. Men, pa gen anyen ke ou ka di egzak. Konprann? Pou pran pozisyon monte kounye a la, oblije vin fin tann li travèse. Menm la ankò, li konn genyen, li konn fè fo break. Èske w konprann? Li konn fè fo break, sa vle di li kase l, men se yon fo kase li ye, l ap retounen desann nòmalman. Donk sa se yon rezistans ki nan pwen won, ke nou dwe prete atansyon avè. Panse ke n ap vini a trading nan, gen anpil pwojè ke n genyen. Panse ke moun ki enterese, nou ka toujou fonksyone ansanm pou n ka wè kijan n kapab antre pil kòb.